Salut, bonswa tout fan mwen yo, Bondye beni nou, kòman nou ye, nou anfòm, kòman nou pase jwe, m espere nou tout anfòm, pa la gras Jezi gen tout pouvwa. Avèk anpil respè pou nou, paske nou gen lontan nou pa wè m, anpil eskiz pou pasyans nou, paske nou gen kèk jou nou te nan poz, nou te nan vakans, nou pat pote enfòmasyon pou ou. Ok, jodi a nou pote yon videyo, sa vle di ke n ap pale w, sa vle di ke n ap pale w de, si egzanp ou ta mete yon telefòn nan pòch ou, ou kòmsi w nan yon lari, osinon w kanpe, yon moun, yon vòlè te kapab vin nan pòch ou pou l pran telefòn sa nan pòch ou. Epi alam nan ap deklanche kòrèkteman, l ap fè w konnen ke yon moun ki nan telefòn ou an. Men fò w gen sa aktiv nan memwa w pou w sonje ke ou gen yon alam sou telefòn ou kòrèkteman. Depi son sa sone, se telefòn ou ki sone a kòrèkteman. Nou pote 4 opsyon pou ou jodi a. Avèk si ou ta mete telefòn ou nan chaj, yon moun al dekonekte telefòn nan, alam nan ap deklanche kòrèkteman, l ap fè w konnen yon moun k al deploge telefòn nan kòrèkteman. Lòt ankò, menm ke w ta mete telefòn sa sou yon kote lakay ou, sou yon tab kèlkonk, yon moun ou fè yon vire, epi yon moun al nan telefòn sa, alam nan ap deklanche kòrèkteman jan ke nou di w la. Lòt ankò, fè 4 opsyon l ap gen anndan sistèm sa. Si ke telefòn ou gen yon kòd sou li, yon moun al pran telefòn ou, l al retire kòd la, l al eseye retire kòd la pou l itilize telefòn nan. Premye kòd li rantre a, depi kòd la pa bon, alam nan ap deklanche toujou. Anben, se 4 opsyon sa nou pote pou ou kòrèkteman jan ke nou di w la. Anben, ou menm ki fèk nouvo sou chanèl la, anvan ke nou rantre nan sistèm nan, ou menm ki fèk rantre sou chanèl la kòm nouvo, ou menm ki renmen enfòmasyon sa n ap pote pou ou a yo, pa neglije klike abòne, pataje videyo a, fè yon lòt moun jwenn videyo sa ki kapab ede l ki nan difikilte pou sa kòrèkteman. Ok, se jan ke nou di w la, nou ap rantre nan videyo a kòrèkteman. Nou prale sou Play Store, nou pral chaje yon ti aplikasyon avan. Lè w rive sou Play Store, w ap make, w ap rive sou Play Store, w ap make ne pas touche mon téléphone. Ne pas touche mon téléphone. Epi, w ap klike. W ap klike epi lè w rive la, w ap chache, w ap desann jis anba. Wè l, si w avè nou byen, w ap pran sa. W ap pran sa. N ap klike sou flèch la sou li a, se li w ap pran kòrèkteman. Epi, n ap klike sou li. Lè w klike sou li, epi kounye a w ap fè pou yon ti pasyans avèk nou pandan ke l ap demare rapidman. Jan ke nou di w la. Ou menm ki potko abòne ak chanèl la, pa neglije fè sa, envite yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Se gras a ou menm ki kapab sipòte nou, ki kapab sipòte nou nan meyè fason. Ok, l ap moute. Ok, n ap fè klik sou li, nou ouvri. Ok, l ap demare, l ap ranpli. Ok, li fin plen. Kounye a w ap klike kote ki di je suis d'accord. W ap aksepte tout kondisyon yo, di je suis d'accord. Swiv flèch la avèk nou kòrèkteman. Nou klike sou li. Lè w klike la, li di w définir un code PIN à 4 chiffres. E sa l di la, kounye a w ap rantre yon kòd de 4 chif. Se kòd sa a ki pral motive sou aplikasyon an kòrèkteman, ki pral dirije telefòn nan ba ou kòrèkteman. Ou kapab rantre kòd ou vle, ou kapab rantre 1 2 3 4, men m ap rantre kòd pa m kòrèkteman. Chak moun kapab, epi w ap klike anba kote w make enregistrar. W ap klike sou li. Epi, li vin ba w 4 opsyon la. Lè l ba w 4 opsyon sa la, kounye a li ba w 4 opsyon. Se 4 opsyon sa nou esplike w talè a. Kounye a, premye opsyon an, se si telefòn nan nan pòch ou, yon moun vin pran l epi pou alam nan deklanche, alam nan ap fè w konnen gen yon moun k ap vòlè telefòn ou nan pòch ou. N ap klike sou li. Premye opsyon an, sa se yon ti anons, n ap retire l. Ok, la, ou wè li di aktive. W ap aktive premye touch anlè sa, w ap aktive l, w ap klike sou li, epi l ap konte sou 4 segonn. Epi alam nan pral deklanche, l ap montre w kòman pou fè sa rapidman. Men wè, se kòd la mwen retire. Sa vle di, si w pa retire kòd la, l ap toujou sone ale nèt. Toutan mèt telefòn nan pa bat moun ki konn kòd la pou retire l la, l ap toujou sone ale nèt jan nou di w la. Se konsa li ye. Kounye a nou prale nan dezyèm opsyon an. Dezyèm pati anba a se kote ki di chaje telefòn nan. Sa di si telefòn nan nan chaj, yon moun al dekonekte telefòn nan, alam nan ap deklanche toujou, l ap fè w konnen menm jan. N ap klike sou dezyèm opsyon an, kot flèch la ye a. N ap retire ti anons sa. Ok, n ap tounen aktive opsyon sa toujou. Wè l? Tounen aktive opsyon sa. N ap klike la kote ki di byen. Epi la, n ap fè ok. Nou pral chache aplikasyon an pou kounye a n ap aktive aplikasyon an la. aktive li la. Ok, epi n ap fè back. N ap fè back ankò. Kounye a n ap tounen sou aplikasyon an la kòrèkteman. Lè w rive la kounye a w ap di kote k make reglaj a la, n ap klike sou li pa anba. Epi kounye a w ap aktive de opsyon sa yo. W ap aktive de opsyon sa yo. Epi kounye a w ap fè back. Epi w ap di otorize la kounye a. W ap di otorize. Epi kounye a w ap fè back. Kounye a w fini avèk dezyèm pati a. Kounye a nou prale nan twazyèm pati a. Ok. Nou prale nan twazyèm pati a. Twazyèm pati a se si w mete telefòn nan. Twazyèm pati a se si w mete telefòn nan. Twazyèm pati a se si w mete telefòn nan sou yon kote sou tab lakay ou epi yon moun al ladan. Alam nan ap deklanche kòrèkteman. Jan ke nou di w la. W ap klike sou twazyèm pati a la. N ap retire ti anons lan. Ok, lè w rive la w ap di aktive toujou. L ap konte sou 4 segonn toujou. Alam nan pral deklanche toujou. J'ai trouvé quelques établissements correspondant à Active près de vous. Ya. Ok. Li konte la, kounye a w ap klike kote anba ki di reglaj la, alam nan toujou menm jan. Wè, kounye a w ap aktive opsyon sa anba la toujou. W ap aktive opsyon sa yo. Epi w ap fè back. Kounye a w prale nan katriyèm pati anba. Katriyèm pati a w fè l menm jan toujou. W ap klike sou li. Sa se yon anons, n ap retire li. Ok. Lè w rive w ap fè la, w ap fè otorize. Ok. Kounye a la, lè w rive nan pati sa la, kisa w ap fè? W ap klike sou premye opsyon anlè a. Premye opsyon an. W ap klike sou li. Epi w ap klike la kote ki di byen. Swiv flèch yo byen kòrèk avèk nou. W ap klike sou ki di byen. Ok. Li mennen nan paramèt telefòn nan la toujou. Ok. Lè w rive la, w ap di, wè, li vin soti la avèk ou la, nan paramèt telefòn nan la, epi w ap vin la, w ap di asepte. W ap klike sou pati sa la, w ap di asepte. Wè, w asepte l. Kounye a la, wè la, li gentan aktive la kòrèkteman, w asepte l. Kounye a w ap klike sou dezyèm opsyon an ki di sonner de alarme. W ap klike sou li. Ok. L aktive la, epi w ap klike sou twazyèm opsyon an la, w ap ti klòch yo, w ap aktive yo, w ap aktive sa yo. Epi la, w ap vin di otorize. W ap di otorize ankò. Epi la, wè a li mande pou mete yon email, epi kounye a wè li tou pran email la pou kò li la kòrèkteman. Li tou pran email la kòrèkteman, li dwe swa mete la yon email. Si w vle ou kapab di wi, si w vle ou kapab di non, sa pral depan de ou menm. Ou wè mwen gen email sou telefòn mwen la, email la tou antre la kòrèkteman. Epi kounye a w di anrejistre. Wè l, email la tou anrejistre la kòrèkteman. Epi tout bagay deja ok la, jan ke nou di w la, tout bagay ok, nòmalman se jan ke nou di w la. Telefòn sa, kèlkeswa nenpòt lè ou mete telefòn sa, ou mete telefòn sa nan pòch ou, kèlkeswa moun pa ka vòlè telefòn ou, konsa konsa. Anben se la nou mete fen nan videyo a, se videyo sa nou te pote pou ou. Ou menm ki te kontan videyo sa nou te pote pou ou a, pa neglije abòne ak chanèl la, pa neglije envite yon zanmi w vin sou chanèl la, pou w ka jwenn tout bèl videyo yo, konsa n ap jwenn tout avantay, bèl enfòmasyon n ap pote pou ou yo, kòrèkteman, jan ke nou di la. Anben se la nou mete fen nan videyo a, n ap kwaze nan lòt videyo ankò, a la pwochèn. Tchaw tchaw! Sou menm chanèl la ki se.